Bay sa w genyen se yon benediksyon. Li bon lè w pataje, men li bon tou lè ou pwomèt epi w kenbe pwomès ou. Se konsa yon aprèmidi mwen te chita devan lakay la, mwen t ap li la parole de Dieu, mwen ap defeyite labib paske mwen renmen fè sa, se yon abitid li ye pou mwen. Epi, souden m tande telefòn mwen k ap sonnen. Alo? Alo? Bondye beni w pou you. Kòman w ye frè m? Mwen resevwa l frè m. Bondye beni w plis. Kòman fanmi an ye? Kòman nou ye? Fanmi anfòm? Fanmi anfòm wi frè m. E bò kote pa w, kòman sa ye? Monchè bò kote pa m frè m, nou la n ap lite ou konnen. Ok, m byen kontan. E m te rele w tou, e pou yon kesyon de telefòn wi frè m. Ah, telefòn. Wi, m pa gen telefòn, alò m panse avè w, m panse w te ka fè m kado yon telefòn. Ebyen, pa gen pwoblèm, m pral tcheke telefòn nan pou ou. M asire m te gen youn anndan, men m pral tcheke sa pou ou. Ah, ben pa gen pwoblèm non frè m. Dakò? Ok, mèsi. M pral tcheke sa pou ou. Ok, mèsi. Epi, yon semèn pli ta, mwen te sot jwe yon ti baskèt. Malgre sa, mwen te toujou ap jwe yon ti jwe videyo. Men pandan m ap jwe jwe videyo a, telefòn nan sonnen ankò. M gade telefòn nan, m wè kiyès, m pa pran apèl la. M kontinye ap jwe. Men m anvi pran l, m pa anvi pran l. Epi, m sonje pwomès mwen an tou, fò m kenbe l. Lè m pran apèl la. Alo frè m. Sa k ap fèt Polyo? Monchè nou la wi, e ou menm? Tande non frè. E m pral jere telefòn nan pou ou wi. Depi semèn pase ou te rele m, ou rele m ankò, bon m pral jere sa pou ou tande pa frè. Ah m panse ou te bliye m, ou pa t janm jere sa mwen frè m. Non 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 pa enkyete w, m pral jere sa frè. Ben m konte sou ou frè m. M byen ok gason, m pral jere sa pou ou, m pral chèche l kounya la. La, fwa sa m pa ka bay manti, paske m te pwomèt sa depi yon semèn davans, fò m reponn avèk pwomès la, fò m kenbe pawòl mwen. A, m sonje m te sere yon telefòn yon kote. A, nan bwat katon sa te gen yon telefòn. M fouye, m chèche. Monchè, m retire tout kaye ki te anndan l, tout ansyen kaye yo. A ma grande surprise, telefòn nan pa la. Waw! Te li. E m nan pwoblèm. Si m pa jwenn telefòn sa, m nan kouri. M pa jwenn li non. M fèmen bwat katon an. M ale, telefòn nan pa ladan l. Epi m kouri sou Google. M sonje sou Google konn genyen telefòn. Epi sou kèk sit tou yo konn vann, m ka jwenn yon telefòn achte. Men, nan chèche, m vin sonje ke m pa gen kòb. Men m konnen Bondye konn fè mirak, e pa vre? E m fon chita devan laptop la, m ap gad telefòn nan. M gade li, se yon S7 li, yon Samsung S7. M te di, bon, m ta ba l S7 la, te wè si m a dekole l. Oh! M sezi, telefòn dekole. M dekole l, wi. E menm kote a tou, m tèlman gon kontantman, m santi m fyè de tèt mwen. Alo? Alo? Ojito, m gen telefòn nan wi, m jwenn li pou ou wi. Wow, mèsi Bondye. Mwen di mwen kilè pou m voye l pou ou, men w ap vin chèche l lakay la? Monchè, m pral chèche l lakay ou a, frè m. Men pa gen pwoblèm gason. Ben, mèsi anpil, frè m. Bon, kounye a m de tou repo avèk Ojito. M t ap mande m telefòn sa fè lontan. Tou bagay kòrèk. Misyon akonpli. Mesye dam, bat pou n kenbe pwomès nou tande. Bondye ap beni nou.